Premye fwa m pral konnen, m pral ankete sou Sexy a, se enfòmatè m polisye anndan dcpj. Nèg yo tann yon pyèj. Nèg yo, youn nan enfòmatè m yo di m, monchè, semèn sa pa pase non, n ap fè tèt atis ki rele Sexy a. M di, antanke polisye, m di, kèt. Si nèg la di gwosè pawòl sa a, gon bagay, poukisa l ap fè tèt atis ki rele Sexy a? E lè sa m pral konnen, m mande èske atis la se chante l chante? Epi, rantre tout le monde. E lè sa a, m pral jwenn se Sexy ki nan bagay kòmsi fè komedi, bagay sa yo, fè bagay detay. Se lè sa m pral vrèman konn Sexy a. M mande misye kisa l fè. M mande zanmi an kisa l fè. Li di monchè, misye nan baz nèg Vilaj de Dye yo, epi misye, nèg yo itilize l pou l bay enfòmasyon sou moun. M di, patnè ki atis la wi? Nèg yo di m, wi. Paske Sexy a te sipoze, moun Sexy a t ap mouri menm konnen m pa t ap konnen. Se atè yo t ap jwenn li asasinen l. Ay aprann mwen menm tou m te ka ap poste bagay Sexy wi. M di w anndan dcpj. M tcheke yon polisye ki sot anndan vilaj. Men ale ki aletranje aktyèlman la. Ale di k konn vilaj la byen k leve ak nèg yo timoun ki konn tout nèg anndan Vilaj de Dye jiska prezan m ap pale avè w la sof nèg vini ki rekrite tou dènyèman yo. Misye di a, ou konnen tout anndan vilaj la, vilaj la e nou k pa konprann yon seri de bagay, gen moun anndan vilaj la ki ret anndan vilaj la, ki gen fanmi tout kote. Yo di, a, yo konn wè Sexy anndan vre wi. Sa poko anyen. M vin pale avèk pwòch yon atis, fanm. Li di wi e Sexy Izo toujou voye l kote Kassoumi sou wout on kote sou wout frè la. Sexy vin a machin li vin kay Kassoumi. On nèg y ap di k pa gen lajan epi ki gen machin la pral sou wout frè kay Kassoumi. La m kòmanse ap enkyete. Epi, m te gen yon ti, m te gen yon dam ki konn al fè krèy pou vagabon sa yo, men lè yo pa peye l, ki toujou ap ekri m, di ke pitit li gen pwoblèm, lòt moun li genyen gen pwoblèm, bagay sa yo, l pa ka viv, bagay sa yo. M plen lòt nèg ankò ki kite Vilaj de Dye k al ret Santo Domingo. M plen lòt jèn ki nan peyi a k pa chwazi antre nan gang men k gen aksè antre al nan pwogram anndan Vilaj de Dye k konn tout bagay. Epi se la m kòmanse ap tcheke, lè m gade m wè on sèl repons ki genyen, wi Sexy depi mwa dout, Sexy anndan, Sexy rete. M di, èske l nan gang? Nèg yo di m, a, li konn a chèf yo, men m pa konnen si l fè kidnaping. Men se la l rete anndan Vilaj de Dye l konn a chèf yo. M ap mennen ankèt, m ap mennen ankèt. Pandanstan la osi, menm Theriel Thelus te gentan sou kou. Nan, yo di e pa li menm sèlman non, gen Ed Laza tou wi. Yo di Ed Laza li menm, li gen kay li menm menm anndan Vilaj de Dye. Ed Laza li menm, l antre nan kidnaping. Misye konn ap kontwole pil lajan ameriken l soti nan machin kareman. Sa e pa bagay blag m ap ba nou la non, medam, mesye. Ed Laza li menm, li soti nan machin. Soti al fè kou l kareman vin kontwole kòb menm jan ak gang yo anndan wi. Anndan Vilaj de Dye. Di, ah! Lè m ap mande kiyès ki Ed Laza, yo di yo menm sanble e ou sèlman ki pa Ed Laza. Misye konn nan bagay team, misye konn menm nan radyo, li konn nan team Madanda, l ap anime, tout bagay Ed Laza, Ed Laza. M ap mande kiyès ki, yo di e pa Ed Laza, se Et Laza. E, e, on sòt de E T L A Z A. Et la, Et Laza, se pa Ed Laza. W ap wè, jiska prezan, si w wè m ap ekri, w ap wè m ekri Ed Laza. Paske se konsa, e premyè enfòmasyon an te vin jwenn mwen, li tou rete animatè Ed Laza. Poutan se te Et Laza mwen misye rele. Medam, mesye, se la m vin jwenn yon ti fanm ki ekri m, ki di m ke, Morvan, m ap ba w yon enfòmasyon. Èske w konnen Sexy vin. Yon ti fanm ki ekri m, ki di m ke, Morvan, m ap ba w yon enfòmasyon. Èske w konnen Sexy vin nan gang 5 segond? M di, a, m te tande sa wi, men èske e vre? M di, ban m yon kiyès misye ye? Misye, li di misye konn fè piblisite, men m di non. Si misye konn fè piblisite, li pa ka antre nan gang paske e misye piblisite, Tonton Bicha lè m te Ayiti, li te konn gen piblisite menm nan Valerio Canez kenpòt 30 mil dola pou ane. M di, si l gen piblisite, y ap ba l yon pakèt lajan pou l ka fonksyone Ayiti. Yo di non, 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 li pa fè piblisite ankò non. Kounye a se a Izo l ye. M di oh. E lè sa, y ap fè m konnen ke se yon nèg ki te gentan, se menm jou sa ti dam nan ap fè m konnen misye te marye. Misye te gen pitit li avèk yon bèl ti fi m tande ki edike. Yo, e lè sa, ti fi ap di m, Oh misye se moun site solèy li ye, men sa l te konn fè, men sa l te konn fè, l te vin ret nan 42, misye mèt gon lajan nan men l la l fini, li pa gen disiplin, fanm nan kite l, se paske l vin ap fè yon pakèt vye frekantasyon, desann nan site a, desann anba nan geto yo, al nan rans avèk yon seri de nèg lapolis ap chèche, enben se sa k fè fi a kite l. La sa enterese m pou m ap tande plis. Se yon lè, medam, mesye, gon ti dam ki di m ke, a, Sexy ap mouri, Sexy ap mouri, y ap tire Sexy, Sexy nan fè antèn pou nèg Izo yo anba. Men se plis a Manno misye vire. M di bagay serye, bagay serye nou di la. Pase m al chèche konn sa k Sexy a, m wè se yon nèg k ap fè yon pakèt ti grimas, pale de bagay machin, epi lè m gade m wè k ap fè yon seri de bagay, mwen m pa t konnen l vrèman, medam, mesye. M rele yon atis ayisyen, m di èske l konnen, bon lè m di atis ayisyen, yon nèg ki trè, trè rekonèt sou rezo sosyo yo, m di èske w konn atis la? Li di wi monchè m konn atis. Atis se yon gwo komedyen wi. M di parèy patnè ki rele, a jan ti patnè sa rele ankò, ki toujou ap bay blag, m bliye non misye menn. Misye fè reklam pou Napoléon wi. Ti jèn sa, m te rankontre l Montréal epòk 2019 wi. Malerezman m bliye non misye. Misye sou rezo sosyo yo, plis sou Instagram. Atis Punch. Misye di m, misye fè bagay ak Atis Punch. Misye di m Atis Punch pa anyen devan misye nan talan non. Misye tèlman fò. Èske w konprann? Se yon nèg ki te nan lekòl nòmalman, tèl tèl bagay wi. Aprè sa m vin jwenn yon ti dam ki di m a nou te lekòl menm kote a misye, e a lepòk lè m ap fè reto yo te met misye deyò avèk yon lòt baz li te genyen, paske yo te kidnape direktè lekòl la, yo met tou lè 3 nèg yo deyò, yo di se nèg yo ki te alorijin kidnaping direktè lekòl la pou tèl x y rezon. M di e vre? M di ebyen ok, kite m swiv. Ebyen medam mesye. Sa prè m pral konfime ke misye tout bon vre anndan Vilaj de Dye, misye nan fè antèn pou nèg yo tout bon vre. E gen diferans medam mesye lè w se yon kidnapè avèk gen diferans lè ke ou bay enfòmasyon sou moun oubyen ou bay pozisyon oubyen bay kontwòl moun nan. Bagay sa yo, lè w fè yo se pa lajan yo ba w. Se yon 1000 dola, se yon 500 dola ameriken nèg la ba ou pou sa sèlman. Ou jis yon kote, ou di ou tèl kote gen tèl moun la. Ou fini 500 dola ameriken w nan men w. Sa vle di se kidnapè a li menm ki pral aranje l pou l pral fè pil gwo kòb li. Si l vle ba w la ba w. Men ou menm travay pa w la w fè l deja se di ke a ou yon kote la ou wè tèl moun, tèl moun, gen tèl moun la. Èske w wè tèl moun kote w la? Wi, li la, wi, li pote yon mayo nwa, li tèl bagay. Epi se fini, ou fè 500 dola w. Lè nèg ap pale de sexy te nan kidnaping. Si w di Ed Laza nan kidnaping, yes Ed Laza soti a machin al fè kidnaping. Sexy fè antèn pou vagabon. Lè yo ba l ti kòb li 500 dola, 600, sa l ka fè pou li? Kisa l ka fè pou li? On gran nèg li la, men wè nèg ap mete ap poste ti radòt, ap vin di ke misye te mande 200 dola. Tande mesye. Gen yon chèf gang ki rele Wilmix, li fè pòz DJ l, DJ Wilmix. Li nan antre baz 257 avèk Vilaj de Dye. Li nan 5 segond, li nan baz 257. L ap travay pou ti nèg ki rele Tizo. Tizo a se li k responsab pwodiksyon 5 segond. Pwodiksyon k pou vin fè DJ jwe pou Izo. De son nèg li tèlman renmen Izo, l rele tèt li Ti Izo. Se li k, m di nou se li k responsab pwodiksyon 5 segond. Sa vle di e pa Izo k ap rele atis, e pa Izo k ap rele nèg vin jwe pou mwen, se pwodiksyon 5 segond ki nou gen nan tèt li Ti Izo. Ki gen dwa rele w la di w chèf la bezwen w vin jwe tèl bagay. Lè pou krèy òganize tou se menm nèg yo. Tande sa. Wilmix sa madam mesye m pa kwè l pa nan men lapolis sa paske lè m t ap regle bagay frè m nan, misye yo t arete misye, misye te nan komisarya Dèlma. Se tan m pa genyen pou m te byen, pou m te gentan fè kèk tweet, men misye te arete la, misye te nan komisarya Dèlma. M pa konn si yo voye l pakè, m pa konn si yo voye l penitansye, m pa konn si yo voye l dcpj. E apati de semèn sa lè m fin regle bagay familyal mwen, m pral fikse sou Wilmix sa. Men dcpj, misye arete semèn ki sot pase la. Tande sa byen medam mesye. Aprè sa m pral fè analiz avè n. Tande byen. Medam, Sexy tèlman pè bal, li tèlman pè tire timoun. Hey, lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno tire yon bal anlè. Misye kouri, l kouri pase.